Bonswa, bonswa tout moun, se avoka Rolandi Joseph Adolphe, epi aswè a m vle pale de expedited removal. Si ke ou pa konnen sa expedited removal ye, videyo sa vrèman enpòtan pou ke ou koute l, pou ke ou ka konprann sa expedited removal ye, paske li vrèman enpòtan pou tout moun ki se imigran andedan Ozetazini. So, m pral esplike w istwa, m pral esplike w nouvo règ la, epi m ap esplike w kisa pou w fè pou ke ou pwoteje tèt ou. So, kòm toujou, akoute. Ok, kisa ki expedited removal? Sa se yon jan pou ke gouvènman an depòte w san ke ou pa ale devan jij, san ke ou pa ale nan court, se sèlman ofisye de gouvènman ki arete w la, ki fè pwosès la e ki depòte w. Byen vit. Expedited, sa vle di rapid, rapid. Expedited removal, depòtasyon rapid. Kòm toujou, pou m di w laverite, expedited removal, sa se pa yon règ nouvo. Nou te toujou genyen expedited removal nan gouvènman, men li chanje. Avan administrasyon sa, administrasyon Trump la, expedited removal se te pou sèlman moun ke ofisye jwenn nan fwontyè a, k ap antre nan fwontyè a, moun sa pa gen rezon pou yo antre, yo tou depòte moun sa. Epi, tan pou moun lan te andedan Ozetazini, se te anviwon de 2 semèn. So, si w te gen plis ke 2 semèn, epi ou pa pre yon fwontyè, then non, yon ofisye pa ta ka sèvi avèk expedited removal pou ke yo depòte w. Lè Trump moute nan 2025 la, li expand, sa vle di fè expedited removal pi gwo. Premye bagay li di, li di konsa, se pa sèlman moun ki nan fwontyè, tout moun ki imigran ki andedan Ozetazini nan kenenpòt eta. Sa se youn. Dezyèm chanjman an se 2 ane. Avan li te 2 semèn, kounye a administrasyon sa di non, ba nou 2 zan. Si moun lan andedan Ozetazini pou 2 zan, nenpòt kote li ye nan Ozetazini, then si moun sa pa ka pwouve ke li te rete andedan Ozetazini pou 2 zan, moun sa kalifye pou expedited removal. Sa ki reyèlman enpòtan nan jan ke administrasyon sa chanje expedited removal, se paske yo mete chaj pou ke ou pwouve ke ou andedan Ozetazini sou imigran. Sa vle di, si ke yon ofisye de imigrasyon, ICE, arete w, chaj la se chaj pa w pou ou menm, ou menm pou pwouve ke wi, mwen te andedan Ozetazini pou plis ke 2 zan, pou 2 zan o plis. Se ou menm ki pou pwouve ke ou te andedan Ozetazini pou 2 zan o plis. Ofisye a p ap mande w konbyen tan ou gen andedan Ozetazini. Se pa djòb yo. So, lè règ sa te tonbe, of course, nou gen anpil òganizasyon ki di non, règ sa pa bon, paske anpil moun ki andedan Ozetazini, ofisye ka arete moun sa yo, epi yo depòte moun sa yo san sa yo rele due process. Due process la, sa vle di pou yon jij fè jijman sou case ou ya. So, nou wè òganizasyon pran règ sa, epi kòm toujou nan tout règ administrasyon sa fè, yo mennen l nan court. Epi yo fè yon deba, yo argue, yo di non, règ sa, chanjman sa, li pa bon paske nou mete chaj la pou imigran. E si imigran pa konn pale? E si imigran pa konnen si se yo menm ki pou pwouve ke yo la pou 2 zan? E si imigran ap tann ofisye mande yo kesyon epi yo pa janm poze yo kesyon? Epi anpil moun ki la plis ke 2 zan, ofisye ka depòte yo kòm yon mistake. Kisa k ap pase moun sa yo? So yo voye deba sa nan court. Lè yo voye deba sa nan court, tout depòtasyon expedited removal sispann, paske kesyon sa te nan court. Well, jen 23 ki fèk pase a, nou jwenn yon desizyon. Epi nan appeal court kote l ye a, 3 jij, 2 vote ke pa gen anyen mal avèk expedited removal. Expedited removal, yo di pa retire dwa due process nan men pyès moun. So sa sa vle di? Li vle di depi kòmansman jen 23 avèk nouvo òd sa ke imigrasyon, ICE, ofisye de imigrasyon ka kòmanse fè expedited removal ankò. Sa reyèlman enpòtan pou ou menm, paske si yon ofisye rete w epi ou pa gen dosye sou ou menm ke ou te andedan Ozetazini pou 2 zan o plis, epi ou pa di yo sa, ou pa di, tande, tande ofisye, mwen ka pwouve ke m genyen 2 zan, 3 zan, 5 an, 10 an, 20 an isit, yo sèlman ap depòte w san ke ou pa al devan jij, san ke ou pa rele avoka w, san ke ou pa ale nan court, y ap depòte w rapid, rapid. E sa k fè videyo sa vrèman, vrèman enpòtan pou ke moun, pèp nou, manman w, papa w, zanmi w, fanmi w, pou ke yo konnen si ke, ankò yon fwa, yon ofisye rete yo, fòk yo di yo ke, hey, m gen plis ke 2 zan isit. Depi ke ou di yo sa, kounye a, yo pa gen lachwa, right? Paske règ la sèlman di yo ka depòte w si ke ou menm ou pa ka pwouve ou pa fè yo konnen ke ou gen plis ke 2 zan isit. Men si ke ou fè yo konnen, kounye a, yo pa ka depòte w. Yo pa gen chwa, yo sèlman ap kenbe w, kounye a ou gen tan pou rele avoka w, ou gen tan pou ke w al devan jij, si ka se yon ka ki dwe ale devan jij. So sa vrèman, vrèman enpòtan, epi règ sa li vrèman, vrèman dangerous. Èske sa se final mo pou expedited removal? Non. Jan m di w la, desizyon sa te fèt nan appeals court. Sa vle di, si ke òganizasyon ki pou imigran, si ke yo vle ale nan Supreme Court avèk desizyon sa, wi, yo ka voye l nan Supreme Court. Men pou le moman, sa se lalwa tè a. It's the law of the land. Expedited removal, depòtasyon rapid, se lalwa tè a pou le moman. So, ou still dwe konnen li mèt ka nan court, ou dwe konnen sa lalwa ye pou le moman. Kisa pou fè? Ou menm ki imigran epi ou pa genyen yon dosye nan men w, epi ou andedan Ozetazini plis ke 2 zan. Nimewo 1, toujou kenbe papye ki ka pwouve tan ke ou genyen isit. Ki kalite papye? Li mèt se bil telefòn, kenenpòt bil ki gen non w avèk dat la sou li. Bil doktè w, W2, tax return, kenenpòt dosye ke ou genyen, ankò yon fwa, depi l gen non w epi li gen dat sou li, kenbe tout bagay sa yo avèk ou. Fè foto dosye sa yo, kite yo lakay ou, kite yo nan travay ou, kenenpòt kote ke yon moun pwòch ou ka jwenn enfòmasyon sa pou ou. Paske li enpòtan pou ke ou pwouve sa, se règ la sa, so fè si ou mache avèk dosye ki ka pwouve ke ou genyen 2 zan ou plis andedan Ozetazini. Nimewo 2, sonje ke ou still genyen dwa andedan Ozetazini, mwen toujou kwè sa. Ou gen dwa pou rete silans. Sa vle di, si ke y ap mande w kesyon de kote w sòti, kesyon de status ou, ou pa bezwen reponn kalite kesyon de imigrasyon sa yo. Epi pou ou menm ki genyen idantifikasyon nan lòt peyi, tankou pou egzanp paspò Ayiti, pa ba yo idantifikasyon nan lòt peyi. Ou konprann mwen, paske y ap konnen kounye a ou imigran, ki kote ou sòti. So, pa ba yo dosye sa yo, pa pale avèk yo, fè yo konnen, si ke w ap pale avèk yo, fè yo konnen ou sèlman vle rele avoka w. Ok, so se sa ke m te pote pou jodi a, epi règ sa li vrèman, vrèman enpòtan. So, silvouplè, pataje videyo sa, fè si ke zanmi w, fanmi w wè videyo sa, si ke yo imigran, li mèt ke yo andedan Ozetazini pou an long time, paske sa ki pli danje nan nouvo règ sa, se ke ofisye a, yo p ap mande w, yo pa bezwen mande w konbyen tan ke ou isit. Fòk ke ou menm ki pou pwouve ke ou andedan Ozetazini 2 zan o plis. Se sa ke m vle pou konprann, se sa ke m vle pou pran nan videyo sa, pou ou menm konnen se ou menm ki pou di yo. Se pa yo menm k ap mande w enfòmasyon. So, m pa vle pou yo depòte w pou di kisa k pase la, m isit 10 an, e moun yo pran m, yo sèlman depòte w. Yo depòte w paske nouvo règ sa di se ou menm ki dwe fè yo konnen, yo pa dwe mande w kesyon. So, pataje, pataje ankò yon fwa, se avoka Rolandi Joseph Adolphe, e si w gen kesyon de imigrasyon, silvouplè mande m, kou m gen tan, m ap reponn ou, e ou toujou ka rele biwo a, nimewo telefòn nan, li la. Pase yon bon apremidi, ciao.